k live avè nou la sou YouTube e kijan w santi w Mendel akoz de TikTok sa ki fèmen jounen jodi a? Bon pwoblèm ki sou tèt mwen Josma. Hein? TikTok la pa gen pwoblèm pou tèt ale l ale a non men la la kòb mwen. Kòman? La la kòb mwen pran près ki sou tèt mwen la. An al sou YouTube tou non mesye. Bay kado, gen kado sou YouTube Josma? But moun yo depi w monetize men moun yo ap gen posiblite pou ka toujou kou toujou baw love la toujou voye kòb pou w silvouplè. Mwen Instagram m ye la m wè se badge yap ban mwen m te konn sou TikTok m ap jwenn lion men mwen e badge 1000 dola yap banm la. Enben m ta ti Mendel ou pat ka rete la pou wap resevwa lion tout tan menm. Donk kijan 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 w santi w kounya TikTok la k fèmen? M pa santi m byen menm m pa santi m byen menm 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 menm. What's going on bro? M pa santi m byen m egrèt TikTok la TikTok la te gon anbyans vakabon moute yo pale avè w enjoy pitit gason m yo kounya la m sou Instagram m pa ka pran plis ke 3 moun. Yeah. Ah. But selon mwen menm selon mwen menm nèg yo pral oblije update tout lòt aplikasyon yo ok. Yo pral oblije update yo paske si yo wè jan TikTok la tap fonksyone m panse ke pou yo ka kenbe moun sa yo pou yo ka. Yap wè si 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 tiktokè yo tankou moun ki enfliyansè yo ap plenyen konsa pat vle l fèmen son bagay ki bon dèyè l. Yeah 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 m panse ke m panse ke yo pral yo pral fon yo pral fè yo pral update lòt aplikasyon yo pou yo ka bay yon pi bèl bagay men yon pi bèl aplikasyon men pou moun yo ka enjoy yo san pa. Bagay la tiktok la ki disparèt la pa fè w mal? Li fè mal anpil monchè. Poukisa fèm mal la bro? TikTok se lavim Mendel. M di moun yo sa chak jou menn. Gen moun ki pa konprann. TikTok se lavim se TikTok ki fè Josma Lawrence menn. Èske w konprann? M kòmanse a TikTok, m fini a TikTok, men sa vle di TikTok se lavim men depi lè TikTok fèk fèk kòmanse m la, m pèdi 2 account sou TikTok, m still la toujou m ap goumen. Èske w konprann? TikTok se lavim menn. Tout sa m posede se TikTok menn. Gen moun ki pa konnen sa. Èske w wè sa m vle di w la? Donk se pa kriye monchè. Pa kriye monchè. Pa kriye Mendel monchè. Kouraj se pitit gason m ki di. Mal Sendomeng pou mwen si m ta chanje lokalizasyon a tout sa m pèdi pral. Wè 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 wè. Se jis Sendomeng mwen ye la wi pou m te ka pa pran nan sa k t ap pase a. You know what, you know what, you know what kisa ki vin kraze yon pakèt moun tou men paske gen moun ki bati karyè yo la menn. Gen moun ki gen milyon followers la menn. Ou konprann? Gen moun ki gen 2 milyon followers la, sa vle di gen moun ki gen 3, 4, 5 milyon followers la, sa vle di ke gen moun ki bati karyè yo la menn. Èske w wè sa m vle di w la? Sa vle di ke sa yon ti jan like. Antouka, se lavi, se lavi Mendel, nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka di anyen but nou reziyen nou, nou reziyen nou men n ap kontinye batay la men jan n sipoze kontinye l that's it man. Men se Trump tèt kalbas wi ki vin avèk bagay sa li ki te premye pale de bagay li pa vle ap sa nan peyi a. Vye vòlò sa k lakòz. Enben Trump Trump te di ke lap retounen avèk li ankò. Ah e mafya. Li fè wòl la li di sa pou yo pa di pou yo pa pou yo pa bal pot chay la. Wè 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 wè. Men li te vin avèk premye pale anpil bagay sa ki te vin foure bouch li nan ki te foure zo nan kanal. Antouka Antouka Mendel pòte w byen frè m kenbe la epi. Map wè si ma byen map wè ma fè efò a. Di moun yo di bay moun yo chanèl YouTube a omwen ya ka al abòne avèk li. YouTube mwen an se Tati Mendel wap wè mwen genyen m kwè m gen 13 k followers sou. Tout moun et abòne avèk chanèl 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 Tati Mendel la ok. Tati Li gen Mendel la 13 mil mwen abòne m gen sou. 3 mizik mwen yo sou li subscribe paske depi la mal fè zen map oblije al fè zen lòt bò a. That's it. Enben. M poko m poko fin si si map ret sou Instagram nan paske Instagram pa gen ase de chalè pou mwen. Enben al degaje w Mendel na pale aprè. Enben ok pitit gason m pòte w byen. Alright ou menm tou.